Wendy nan moman sa la a k ap fè pale de li sou tout rezo sosyo yo, kote depi apre l fin pibliye albòm li an, donk rezo yo an flam. Donk gen anpil moun ki di èske se pa prezans atis la ki pat la y ap selebre, donk nou pap antre nan sa. Men anpil pale anpil, donk fanatik yo menm rive a konpare rapè a avèk lòt rapè a ki se Baky Popilè, Wendy avèk Baky Popilè, donk gon gwo konparezon k ap fèt sou rezo yo. Se sa ki atire atansyon nou sou 2 rapè sa yo. Donk premye bagay n ap di, se ke Baky s on gwo bout tonton rapè. Donk s on rapè ki fèt nan yon fanmi mizisyèn. Donk li grandi avèk mizik. Donk li konn sa yo rele mizik. Donk li konn sa yo rele rap. Donk lè l ap rap, donk ou santi ke gon rapè nan zòn nan. Donk se premye bagay pou nou konnen. Donk Baky a le sens du rythme ki diferan avèk Wendy. Donk Wendy s on gwo rapè, men li pa menm avèk Baky. Baky s on nèg ki fò nan rap. Lè l ap rape, donk nenpòt moun k ap tande Baky Popilè, donk l ap santi gon moun k ap, gon rapè k ap chante. Sa l ap di yo, yo odib pou tout moun, pou tout timoun, pou tout moun. Men, se diferan avèk Wendy. Lè Wendy ap chante, a, fò w pran du tan pou konprann sa l ap di. Donk, il est vrai que yo menm di l se chinwa. Donk, sa vle di, mo yo, jeu de mots yo, yo ale twò lwen, yo sot twò lwen. Jeu de mots yo twò wo pou anpil moun. Donk sa vle di ke Wendy pa desann atè pou tout moun ta konprann lè l ap rap pou li odib menm jan avèk Baky. Donk Baky li diferan. Donk lè l ap chante, lè l ap rap, donk li rap nòmal, donk ou tande Baky k ap rap, donk se yon bagay estrawòdinè ki diferan. Men chinwa a li menm, donk fanatik yo atansyon, se pa di nou di Wendy pa konn rap. Wendy s on gwo bout tonton rapè, men Baky fè diferans lan nan sans mizik yo, nan jan l ap rap, donk li rap klè pou tout moun konprann. Si w ap tande Baky, w ap konprann sa Baky ap rap la. Men ki diferan avèk Wendy, lè l ap rap, jeu de mots li fè yo, yo soti twò anlè. Li pa desann atè pou tout moun konprann li. Donk se diferans sa ki genyen antre 2 mesye yo. Donk sispann konpare mesye yo, yo enkonparab. Nou pa ka konpare mesye yo. Donk Baky s on nèg ki polivalan, donk se pa menm bagay. Donk fanatik yo, m ap mande nou pou nou un petit peu toleran nan kòmantè nou yo. Donk fòk nou aksepte lè yon lòt moun gen yon opinyon. Donk si gen konparezon, fòk gen lòt moun k ap bay avi pa yo. Donk nou pa toleran ditou, depi se Wendy, Wendy se kòmsi yon ze, depi w manyen l li ka eklate, donk li pa sipoze konsa. Se 2 pèsonaj an piblik, li nòmal pou yo pale ke de Wendy, ke de Baky Popilè.